vant siyati nan Sid lan, paske lajenès estidyantin nan Sid enterese seryezman. Men pase a pa fasil pou yo. Wi. Senatè Willo Joseph, bonjou. Bonjou Guerrier. Bonjou Bob, bonjou Pierre Enel, bonjou tout ekip la, bonjou peyi a. Wi. Kòman nou ye senatè? Eben, nou la, n ap goumen, ou konnen, se batay. Ya, èske gen eskonbrit vrèman ant ou menm avèk senatè Rony Celestin? Anpil pawòl ap pale. Anpil voice rive jwenn mwen la ke m pa ka difize, malerezman. Bon, e mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk Rony Celestin. Paske se mwen menm ki pa gen pwoblèm avè l. E fò m di nan voice yo, m pa jwenn pa w non. Se voice pa l m wè k ap adrese w menm menm menm, ou tchipe l, ou pa reponn. M pa konn si w reponn, men m pa jwenn pa w yo. Wi, men m te oblije bay misye yon repons wi, paske misye tèlman. Wi, m pa t gen lechwa, paske misye vin tèlman di de bagay ki pa sa. Lage yon grenn nan kòsay li. Epi nan dènye grenn, de dènye grenn li yo, m wè l t, nan premye yo, m wè l t on ti jan mwens anmè. Men tèlman w pa reponn tou, nan de dènye grenn yo te gen anpil frap, ou oblije reponn. Non, misye tèlman, misye lage de gidon pandan se tan. Lè m di bon, gon pwoblèm, paske mwen menm, m pa gen a pèsonn. Paske dabitid, m pa yon nèg ki janm kòmsi renmen anmède moun. Wi, se se. Menm lè m konn ap fè yon moun, se pa nèg k ap, m p ap pale l, sa pa enpòtan, sa pa enterese m. Men depi yon nèg foure dwèt nan bouch ou, w ap mòde l. Non, jan misye vin fè la a. Ya. Men kisa pwoblèm nan ye, senatè? Tout chaj ou konnen k sou do nèg la, nèg la retire tout ban mwen nèt yon sèl kou wi. Donk, m oblije kanmenm, paske lè sosyete ap tande bagay yo. Wi, sa m tande yo malouk anpil. Wi. Diferan yo, kisa yo ye? Kisa ki mennen pawòl anpil sa antre nou? Bon, fò m di w, m pa t vle pale si misye pa t sou liy nan tou. Kòmsi m te vle aske misye sou liy nan tou. Ok. Epi, ou konprann, lè sa, nou poze kesyon a nou de, epi pou misye mete grenn sou li pou l ka, mwen, pou l di sa l te di yo, pou l redi yo. Ok, ok. Epi mwen menm, pou m di misye sa m konnen, menm lè m pa t vle di sa, paske m pa nèg ki renmen detwi moun. Ok. Ok, menm lè se verite m ap di. Ok, m pa renmen sa, men m pa gen lechwa, paske. Ou te vle l pale avan? Ou te vle ba l devan kòm e li k te derape? Ou te vle ba l avan, aprè si gon repons, ou t ap ba l yon repons. Sa w pa vle di yo, petèt ou ka di yo aprè. Bon, ebyen, bon, kòm ba yo piblik. Ok. Ba yo piblik paske yè swa, m t ap swiv Theriel. E paske mwen pa t janm reponn Rony tout voice li t ap voye, mesaj, m pa janm reponn li. Men lè m vin tande Theriel, e tèlman ap voye moute, epi tou, alò lè m di voye moute a, Theriel gen bagay yo nan men l, li tande son yo, men tèlman e frape li menm tankou li vle fè konprann sa misye di yo se ta verite. Ok. Epi m di non, ban m bay misye repons lan, ban m di misye sa m konnen. Bon, mwen menm sensèman, m ap klè avè w, e lè yon nèg ap evolye, w ap fonksyone, lè w se sitou ti nèg kanmarad mwen, ou te mèt posede tout milyon ki gen sou tè Dayiti, se pa pwoblèm pa m. Paske m pa bezwen konnen kèlkeswa jan w fè l, se pa pwoblèm pa m nan sa. Men, fòk lajan pa w la tou pa anmède pèsonn. Fò w pa konprann ke w siperyè tout moun avèk lajan. Ti vè w piti, men se ladan l ou bwè. Ti zwazo ri mezi bèk li. Monchè, misye se yon awogan fini. Rete. E se yon nèg ki fè kòmsi l te fèt tou konsa. Bon, kidonk, gen anpil pwoblèm. Men, e pwoblèm ki vini, mwen m gen ti pwoblèm pa m a misye pa rapò a Jovenel, sa misye te fè m a Jovenel. Ou konprann? Fèmen m nan ti bwat, bare m tout jan. Kòmsi m te gen ti pwoblèm sa avè l, men. Ou vle di misye se yon arivis? Ou pa t espere? M pa tande. Ou vle di misye se yon arivis? Ou pa t espere? Non, sa depase arivis. Ti mo sa twò fèb. Pwoblèm ki vin rive m a misye yè ou avanyè, se mouvman k ap fèt nan Plato Santral avèk senatè Youri. E avèk lòt moun. Mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk yon nèg k ap fè manifestasyon. Se sa. Dayè, lalwa garanti l. Kit se moun nan ki se, paske pwoblèm peyi a, se nou menm Ayisyen ki anjandre li, menm si se nou vle chache solisyon, donk se pa yon pwoblèm. Kidonk, se pa pwoblèm pou vin fè manifestasyon, e nèg yo di m te di m ap kraze manifestasyon, yon pakèt koze. Ok. E prezidan Lambert voye mesaj ban mwen, di m se manifestasyon pa li, piga m kraze. Pandansetan m pa menm konnen afè manifestasyon. Manifestasyon Ench lan, Lambert ladann tou? Wi, Lambert te Ench, Lambert. Li pa ale, li voye pou li? Misye te la, misye rele plizyè moun, misye pa desann machin. Lambert te Ench? Papa te Ench? Wi, m aprann sa, misye Ench men li pa t desann. Ok. Sa vle di li te vin bay kouvèti pou nèg a zam, tout bagay. E sa se te prezidan sena la, sa vle di tout nèg mèt gen zam yo, li kouvèti. Finalman, mwen menm mwen aprann tout bagay. Epi, men ki pa pwoblèm mwen, paske m pa nan manifestasyon, m pa soutni gouvènman, m pa nan gouvènman. Ok. Ok, Ariel, Ariel se manti bay tout moun, se pa yon nèg ka fè pyès wout avè l. Bon, mwen pa, m pa gen anyen pou wè avèk bagay k ap fèt kont Ariel. Ebyen, finalman, Rony Celestin, ki te deja gen kontansye l avè mwen, e sanble k ap soutni manifestasyon an tou, anba chal, epi misye rele mwen. Bon, se pa nèg m abitye pale avè l. M pa reponn. Misye kontinye rele m, m pa reponn. Wi, m wè sa. Li voye voice. Epi apre sa, ya. Misye voye yon premye voice. Di bon, mwen menm m pa ka pè w, m pa ka sesi, m pa sela. Wi, la l vin ap entimide w. Ya, epi m di misye bon, e pa mwen pou pè. Paske m pa anyen nan peyi a. Mwen pa genyen pwoblèm avè w. Moun pou pè, ou konnen l. E m kwè ou pè yo. Moun ou konnen ou pè yo. La m vle pale w de Diye. Finalman, m pa konnen, sa tèlman fè misye move. Ok. Monchè, misye lage de gidon. Nèg sa di koze. Bon, misye di mwen pi vòlè sou tè Dayiti. Rete. Wouyy, anpil koze. Bon, kounye a, lè misye mete w nan stad chat. Non, mwen m pa pare menm. Oh, se vre. Kounye a, mwen menm, m blije vin fache. Paske lè m fin tande Theriel, paske tout voice misye voye ban mwen, m pa janm li yo, paske m pa nan pale a misye. Epi lè m tande Theriel, epi m tèlman sezi. Epi m di bon, e se pou Rony twò alèz, paske Rony gen twòp dosye sou do l ki koni, ki piblik, pou misye ap ranse konsa, m ap fè misye rete. Kilè nou divize konsa? M kwè nou sèl fanmi phtk m te wè nou te kilè bagay yo vire nan men nou konsa? Non, misye pa t janm byen avè m. M kwè tout pandan kanpay elektoral, tout sou plas Ench, nou te toujou konn fè chòk paske misye te toujou ap montre Jovenel ke li pi bon. Ok. Ok, mwen m se Lavalas, piga yo fè m konfyans. Rete. Epi nou te toujou konn gen ti pwoblèm pa nou depi lè kanpay. Misye konn ap taye zèb anba pye w? Wi, misye yon move tip. Finalman, e lè misye fin pale konsa, epi m di misye, m rele misye, e m voye yon voice bay misye, m di misye mwen menm, depi m piti, m pa janm konnen m konn vòlè afè moun. Rete. Politik lan pete fyèl mwen an 2004 lè prezidan Aristide ale. Konprann, moun yo m pa bezwen nonmen non yo konnya, yo mete m nan prizon, yo t ap eseye detwi m. E sa m ta pral di w, yo te akize w, yo te akize w pou afè vòlò machin. Yo di w konn vòlò machin. Ya, sa yo di m vòlò machin, yon pakèt istwa. Konnya pa gen pwoblèm. Konnya mwen menm, pwoblèm pa mwen, se ke lè m Rony vin deside, nèg la, li di, bon misye di, gade, tèlman wè m di w bagay yo deranje m, m oblije di misye, si m pa bay misye repons, moun k ap tande sa nan peyi a ap konn se verite. Si tansyon ap monte. Epi m di, bon, monchè Rony, mwen m pa yon kriminèl. Ah bon? Paske misye touye Neyemi Ench e Mibalè, pèsonn pa janm di anyen. Ok. Se tan pase, tan pase, yo ap akize lòt moun, y arete manman on moun met nan prizon, moun nan nan prizon petèt jiskaprezan, san moun nan pa gen anyen pou wè, epi pèsonn pa ka rive sou misye. Ok. Mwen di misye sa li menm, Non, men ki prèv ou genyen, paske la ou son gwo bagay ou di la, ki prèv ou genyen, ki sa ou gen nan men w Willo pou di se li ki tire li? Gade, ban m di yon bagay, Guerrier, vi pa m, vi pa m menm, tanperaman mwen, m pa renmen pale, se pa de bagay m pa konnen nan peyi a, sou yon seri de moun, se pa de bagay mwen pa wè. Petèt yo ka wè de mwen tou. Ok. Mwen menm, Willo, mwen p ap di afè moun, mwen p ap anmède moun. Kidonk, lajistis la pou fè travay li, ke lajistis fè l. Fè l. Mwen di misye, ou touye Neyemi, pèsonn moun pa di w anyen. Neyemi, se mwen menm ki te bay Neyemi djòb nan afè sosyal. Mwen di, ou touye l, pèsonn pa di anyen. Poukisa l touye Neyemi? Bon, ou konnen, Neyemi t ap frape anpil. Pafwa Neyemi manyen l fò. Neyemi t ap anfas pouvwa, yon pakèt koze. Sa m ap di w la, se verite l ye. Ok. Ok. Dezyèmman, misye touye Claudy Gassant Sendomeng. Ah bon? Kòman sa? Nan maji? Willo k ap pale, m ap di w laverite. Mwen pa antre, mwen pa pale afè moun paske. Gen pawòl. Mwen m di w pawòl. Jako, rete sou souf ou, paske peyi a gen bagay yo bezwen konnen. Aprè l fin touye Neyemi, korespondan Radyo Mega, l al touye Mèt Claudy Gassant. Mwen mande sa, mwen di fanmiy Claudy Gassant, fòk yo ouvri yon lòt ankèt. Sou asasina a. E sa m ap di w la, se verite li ye, misye touye Claudy Gassant Sendomeng. Ok. Rezon. Mwen di bagay yo se pou misye konprann dosye l yo. Se vre, yo pa tout pa sou plas piblik, paske se pa tout moun ki konn tout. Wi, non, men pou ki rezon? Paske la, ou konnen nou pa kab site, site, desann bagay nou motifye. Se pou rezon an, se pou rezon an, tounen w ap jwenn li. E ou chonje tout bagay ki te pase. Si l di yo touye moun, fò l gen pou ki sa? Ki kote? Kòman? Mwen menm m konn pouki e nou konn pouki tou paske nou konnen konfli ki te gen antre misye e Claudy Gasson avèk Alcante, Alcantara e paske bon na chèche, na chèche yo mwen m di nou verite a na chèche rès yo pou nou E ou menm ou prè, ou prè si lajistis, bon kòm lajistis la fèmen, si lajistis ouvri pòt li, y ap fè limyè sou kesyon an, ou prè pou al di sa w di yo? Ou ka al temwanye? Temwaye yo. Depi wè m di w, depi wè m di w yon bagay, m pa ka rantre nan di bagay ki pa sa, m pa, menm lè m gen pwoblèm avèk yon nèg, m pa konsa. Men misye twò mechan, misye fè twòp bagay ki pa bon isi, epi misye ap konprann se yon afè li, ap manke moun dega, ap di bagay ki pa verite sou moun. Peyi a konnen Rony se yon gwo dilè de dwòg. Men, M pa gen pwoblèm avèk yon nèg k ap vann dwòg, mwen menm, m pa gen pwoblèm sa. Ou konn gen anpil Rony toujou, toujou ba l, mete l okonplè pou tout moun wè kiyès. Paske ou wè peyi sa full ak Rony. Lè w ap fè afè w. Byen ke tout Rony yo sanble. Mwen menm, mwen Mayisad, Mayisad mwen ye. Misye, misye gen Labelond, Ench. Se la li desann avyon 24 sou 24 e sesi depi 2012. L ap desann avyon. M konnen, m konnen misye ap frape konsa. Rete. Kot avyon yo desann? Misye konn desann nenpòt 2 misye konn desann nenpòt 2 avyon nan yon jou. Rete. Men se pa bagay pa m. Kòmsi gen bagay m pa rantre ladan l, paske m pa vle deranje. Wi. Epi m pa m pa gen enterè tou, men misye vin depase lèbòn, kòmsi m oblije di misye bagay yo, e m oblije di l piblik, paske pou ba l yon altela, pou fè l konnen w konnen l. Ok. Lè w fè sa, m pa gen pwoblèm pou nèg k ap fè lajan. Okontrè, Se mwen ki te fè yon ti defann misye nan Metwopòl, nan pwoblèm 4 milyon dola, li te achte kay Kanada, li te di se yon kaka. Li te gen yon gwo ke dèyè l, wi. Ke a sèlman ka devlope zòn sa a nèt, wi. Enben, li di se yon kaka aran li ye. Wi. Bon, mwen menm, kay pou timoun jwe. Lè y ap resevwa zanmi. Mwen m te eseye defann li. Pandansetan. Ou regrèt? Nèg la pa vle wè m, nèg la ap detwi m, epi tout mal w ap fè. Gade, Prezidan Jovenel te bay misye BNC kòm kouvèti pou blanchiman dajan. Li bay BNC kòm kouvèti. Fò n ta fè Rony pran ti poz wi pou n pran Rony. Li bay BMPAD pou fè tout sa k ap fèt la yo. Rony poko rive? BMPAD nan men li. Ou mèt pale wi paske Rony poko, nou poko jwenn Rony. Toujou se kouvèti. Paske li te gen mazout la nan men li, kote misye kanpe l di w, li fè plis pase 4 milyon dola, 8 milyon dola ameriken pa mwa nan petwogaz. Li fè plis pase 8 milyon dola ameriken pa mwa benefis nan petwogaz, men tout sa yo se te kouvèti. Li ona te nan men l pou kouvèti. An, li gen ona nan men l tou? Rete jiskaprezan, se nan men yo li ye. Prete lajan, epi yo efase non yo nan sistèm. Bagay sa, fò nou fè yon ankèt sou li. Kisa? Menm si l ap deranje lòt moun, e pa pwoblèm pa m. Fò nou fè yon ankèt sou li. Kesyon ona, prete nèg sa yo. Yo ka tou pete zizye nou tou, wi. Lajan. Bagay sa yo frajil. Apre sa, yo efase non yo nan sistèm nan. Ou menm e pòt an fè, wi. Mwen menm, se yon senatè m ye. Mwen, m konnen, m t ap toujou gen enfòmasyon. Wi. Men, m chwazi pa deranje yon bann moun. Ebyen, misye, Rony Celestin li menm, se Wanament, se Bòk Banik, Boukani, Bouki Banika. Misye pase avèk tout bagay, kokayin li, tout kontrebann li, tout afè l, paske se misye ki mèt kontrebann ann Ayiti. E se te yon bagay prezidan an genlè te gen afè l ladan tou. Kòmsi li bay misye tout bagay ou konnen ki egziste. Se te yon dil. Se te yon dil de mesye yo. Lapolis, se misye ki kontwole sa nan depatman depi sou Privè. Ebyen, jan w pale la, Rony Celestin se yon twòp koutè. Rony Celestin. Pèsonn direktè polis pa ka monte anwa, se pa li menm ki mete l. Rete. Paske se yo k ap fè afè yo. Mwen menm, m pa deranje. Lòt jou m Mayisad, sa ka gen yon 22 jou. 2 avyon desann 9 è, 2 è di swa, wi, dèyè do kay mwen an, desann atè a la. Avyon manke tonbe sou tèt ou? Epi m konnen bagay yo, paske m pa vle fè tenten voye. Yeah. M pa, m poko. Epi. Avyon yo se avyon Rony, ou avyon Rony k ap desann konsa? Ah, m konn ba yo, m konn ba yo, byen m abitye avè yo. Rete. Kounye a, mwen di, ok. Men m pa anmède w. Pa anmède m. Paske mwen m pa fè kokayin, m pa di m pa t ap fè l si m te twouve l non, men m pa fè l. Jodi a, ou gen lajan, lajan w ak fanm ou, se pa pwoblèm pa m. Misye di m rayi l paske li gen lajan. M di misye ou pa gen lajan. E si yo ta poze w kesyon pou li, kisa w ap fè? Rete. Bob, misye achte 5 elikoptè Sendomeng. 5 elikoptè? Wi, pou l lwe gouvènman ayisyen. Sa e dat n ap fè lanavèt la pou n te gen yon grenn. Ok, li achte yo pou l lwe gouvènman ayisyen. Achte peye kach. Jovenel, Jovenel, Jovenel nan verite, mwen nan manti. Mwen menm, m di prezidan Jovenel, prezidan sa pa bon pou w twouve w genyen, pou Rony achte 5 elikoptè Sendomeng, yo livre l 2. On sèl kou. Wi, yo te livre l 2 lè sa a, Santiago, l achte yo Santiago, e chak elikoptè koute misye 2 milyon 500 mil dola ameriken. Pou l bwote dwòg? M pa konnen papa. Ok, kounye a, mwen di prezidan sa, prezidan di m konsa, e li pa kwè. M di prezidan wi, prezidan. M di si w di w pa kwè, m ap fè eskandal. Ebyen misye di m bon, se li ki te di, li te pale a Rony, li te di yo ka achte elikoptè a, paske yo toujou lwe. Pafwa, elikoptè pa disponib. Kòmsi olye yo ta achte yon elikoptè pou peyi a, yo fè misye. Kòmsi te gon bagay espesyal. Donk, defen an te nan gwo kòkòday avèk Rony Celestin? Yeah, e gwo koze. E sa k fè w wè misye mouri la. Inè bri ke misye te finanse lanmò a. Nan enfòme jounalis nou ye, nou gwo nèg, nou konn bagay yo. Piga e nan kont ou ye avè l ki fè w ap chaje sa k pa M pa nan kont a pèsonn non. Mwen met anpil bagay sou do l, papa. Mwen di w sa m konnen. Ok. M pa nan kont. Kisa yo ta genyen nèg k ap fè biznis anba chalè ap achte elikoptè ap fè dil kouman yo ta fè nan kont. Nèg la e chèf nèg la ye mwen m pa chèf m pa t ap nan kisa m ye a nèg la papa. Ebyen kòmsi mwen di w men kòman sa pase ebyen menm Rony sa. Te gen jistis Guerrier anpil nòt t ap pran la. Ou konnen se li menm ki gen ladwann pou li. Se li ki gen ladwann pou li. Li pa mwen yo bay ladwann fè sa l vle. Direktè ki te la, chak wikenn li lakay misye Ench. Se te yon bagay tèt chaje ki t ap regle. Tout dwàn Plato Santral se nan men misye. Tout sa l vle se li pou fè. Pandansetan, ou gran nèg, wout lakay li, chen pa ka pase ladan l, e li te vòlò yon kòb deja nan wout Tomasik fèk Alasous, eskandal sa te fèt. Li pran tout lajan yo, ki te 400 milyon, yon bagay konsa. Pèsonn pa janm di anyen jiskaprezan, misye toujou ap monte sou moun, ap pran pòz enpoze l, fè bri sou moun kòm se yon afè li ye. Mwen menm m pa vle deranje moun. Kòb sa l te vòlò a e lajan pou te fè devlopman? Wi, lajan sou Tomasik fèk Alasous. Li manke l. Mwen menm pwoblèm mwen toujou ga misye paske li menm avèk Timoleon, bon eskize m Timoleon si m nonmen non w paske nou nan menm ARN ansanm. Wi. Men se pa move sa m ap di a. E mwen m te gen prè de 28 pwojè minis planifikasyon an siyen pou mwen avèk majistra Kazèk andeyò lakay mwen. Epi misye avèk Timoleon, ou konn planifikasyon yo te pou yo, yo blo m. E Timo te dakò tou, li te blo m. Yo pran pwojè yo, aprè pwotokòl yo fin siyen, yo disparèt. Kòmsi misye se yon mechan, se yon nèg ki pa eklere. Men ti zòrèy di pawodi kanaval ki fèt Ench lan, se ou a misye ki t ap brase kòb la? Mwen menm papa, on nèg pa janm byen avè m depi avan m senatè. Nou pa janm byen, nou pa janm pale, pa gen bagay konsa menm. Se nan telefòn misye rele m pou li pale rans lòt jou la, m pa menm reponn. Mwen menm papa, sa m gen nan fè nèg? Non, sanble menm patwon ki ba li a genlè te ba ou tou. E pou Non, monchè, m pa janm gen moun ki ban m anyen, non. Se te yon sèl patwon m te genyen ki rele Reynold Zib, ki te konn ban m kout men nan eleksyon, men depi aprè bagay Fritz William Michel la, Youri Latortue di li se mwen menm ki te bay enfòmasyon kont William Michel. Epi misye di m men sa Youri di li. Ok. Youri al fè tripotay sou ou, kay Dib. Non, politisyen, nèg isi papa, yon bagay tèt chaje. Rete. Epi. Se rale li ye n veye pye w. Yay pri pye m. Rete. Depi lè a, Dib on ti jan pa alèz avè m. Dib ap ba w move jan. Ok, epi m ret nan mwen menm. E granmoun ou ye mèt la. Se sèl Bondye pou yon nèg genyen tout tan. Men tande non, jan w pale de Rony Celestin an, misye menm, li pa gen patwon sa yo, misye pa bezwen yo, paske yon nèg rich nan eta sa, li pa bezwen Dib, li pa bezwen lòt vye patwon cheve kalalou sa yo. Ebyen, ou pa wè nan voice lan misye di Reynold Dib te mande pou li chita avè m pou nou fè biznis, li pa dakò, li pa nan chita avè m. Pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Yeah. Yon volim gran nèg ou gen sou ou, pa nan chita a moun. Misye pa lwen, misye se gwo nèg. Bon, yon sèl bagay mwen di misye, e lendi, janvye k pase a, te gen yon dil ki fèt pou ke li te ret nan Sena, pou Sena pa t ale. Ok. E se te yon lidè, yon zanmi pa m ki te fè dil la pou yo te ka rete. Fòk nou di peyi a, w ap pale de yon senatè de la Repiblik an fonksyon. Ah, la yo pap fè anyen anba, pito yo t ale menm jan avè m, bon e kò y ap fè. Kounye a, menm nèg sa yo rete depi janvye yo pa ale, paske misye te gentan mawon deja, avan menm janvye a te rive. Ok. E ke piske bagay yo, lòt prezidan aranje sa, l fè nèg yo rete, m pa konn pou ki rezon. Jodi a. Senatè Rony, si w ap tande nou, rele n souple. Rony, nou pa ka jwenn ou non, anpil pawòl ap pale la wi mèt la. Lè ap met van, paske mwen menm, mwen toujou di, gen de aksyon ki pase nan peyi a, nèg fè m mal, mwen menm, e ke si nèg te gen bagay kont mwen, m p ap ba w manti, bon, yo t ap avanse sou mwen, tèlman gen nèg ki gen pwoblèm avè m mwen menm. Men jodi a la, m ap klè pou m di, an 2016, an 2016, mesye Konal yo te sezi kay Rony Thomassin pou dwòg. Lòt jou, ou jwenn yo arete dam nan nan konsila Santiago avèk machin dwòg, e bay dwòg dilè. Misye prèske achte yon bò nan Santiago. Kiyès ka Rony? Mwen m pa egri de bagay ou konnen m pa konsa ditou. Rony gen gwo envestisman nan Santiago? Rony prèske achte yon bò Santiago. Ah bon? Ou mèt enfòme sa m ap di w yo. Kidonk, li toujou dwe nan biznis li fè yo, nan komès, li gen 25 an nan komès. 25 an nan komès, epi nan 8 an ou rich pase tout moun an Ayiti, fò yo konn sa k pase. Kidonk, misye se yon gwo kriminèl, se yon gwo mechan, men franchman m pa t ap di sa m di la yo, men m pa gen lechwa. Si w pa pale w a toufe. Si w pa pale w t ap toufe. Ou konprann, m pa, m oblije. Kidonk la, mwen vle gen anpil ankèt ki mennen. Gen vrè ankèt ki mennen sou Néhémie Joseph. M vle gen vrè ankèt ki mennen sou lanmò Claudy Gassant. Paske yo tout gen pou wè. Misye gen pou wè ak tou de. Kidonk, mwen m fini sa m di a, paske m pa ret a pèsonn, m pa gen moun pè sou latè. Depi m di yon verite, dayè, moun pa bezwen panse ou ka fè m anyen. Paske m di yon verite. Ou pare, m pare. Kidonk, ankèt yo mèt ouvri. Sou kesyon kokayin nan, bon, se yon bagay ki piblik, tout moun konnen nenpòt ki lè sa kab rive. Aprè dezyèm lendi janvye, m konnen gen nèg ou p ap wè nan peyi a. Enfòmasyon sa yo, prezidan Jovenel pa t konnen yo, e jan l ap kolabore a Rony la, epi Rony ap vann dwòg tankou pa te cho konsa. Rete la wi, Senatè Willo. Senatè Lambert rete la, yon segonn. Men misye konnen, misye te konn di mwen, e gen lòt senatè toujou, misye te konn di blan mande l pou l bay Rony Celestin. Ou di prezidan Jovenel te konnen, ou di prezidan Jovenel te okouran Rony ap vann dwòg? Ah, Jovenel bay kouvèti. Hein? Li bay kouvèti. A ban m di w, BNC kouvèti l te ye. Non, kòman kouvèti a? Kouvèti, blanchiman, an kòm BNC ap prete lajan. Ki tèm de, ki fòm de kouvèti prezidan Jovenel te bay Rony Celestin? BNC ap prete lajan. Kouvèti. E gwo bagay m ap pale w la wi. Kouvèti. FBI, kouvèti. ONA, kouvèti. Kòmsi se prè yo ye. Se prè, se prè. Ok? Ou konprann kounya? Paske lè yon avyon desann a 1000 kilo kokayin, li vo 40 milyon dola ameriken. Ebyen se konsa yo fè l. Y ap fè bagay. Ebyen, kouvèti. E Jovenel te gen biznis a de a misye. Menm jan l gen biznis a de avè yon pakèt moun. Li t ap fè tankou Jean-Claude Duvalier. Ki biznis li gen la? Li asyone nan tout bagay. Le grand mal ke nou wonj, senatè Joseph, le grand mal ki nou wonj aktyèlman, ki se gang tribò babò, Kòman rapò sitwayen an ye avèk pwoliferasyon gang yo? Kòman rapò? Rapò l ye avèk gang sa yo k trè pwisan nan peyi a. Li pa fonksyone a gang li menm? Enben, misye genlè pa nan gang paske misye di gang Matisan se mwen menm ki genyen li. Ah, e nan men w gang Matisan ye? Misye di gang anba mòn kabrit la, se mwen menm ki toujou di ki machin pou yo ki ta ale, ki machin pou yo kenbe. Sa misye konnen. Li di lage de gidon l ale nèt. Kidonk, ou gentan konn bagay la, paske lòt jou misye pase avèk yon kamyon zam soti sou fwontyè a, tande byen wi. Lè misye rive nan Papay, kamyon an rive nan Papay, nan Papay la se la gen pòs tchèk dwàn, dwanye a. Mesye dwàn yo di y ap ouvè konntenè a. Lè yo rele misye, misye di jamè sa pa ka fèt. Wi, wi, li manke pase sou polisye yo. M wè sa. Ebyen, pandan misye fè sa, ebyen, misye voye yon bakòp Edmo, te avè li. Epi debake la, zam rale, bal tire, pòdyab nèg ladwàn yo, nèg yo rantre a konntenè yo. San pwoblèm. E tout tan, se konn, pafwa se konntenè kokayin, pafwa se zam, sa e se zam. Yo debake. Kounye a, menm kote a, misye rele Bèl, direktè dwàn nan, li di, retire sanzave sa yo sou moun. Epi nèg yo pran nèg yo, sa yo voye Bèladè, sa yo voye lòt kote. Se konsa l fèt. Se misye ki kòmande, se li ki kontwole. Li fè sa l vle. Kidonk, mwen menm, jan m di w la, gen de bagay mwen pa t ap pale, men m vin pa gen lechwa. E fòk peyi a konnen yo tou. Ya, pandan peyi a ap konnen an la, Matisan gen anpil gang. Kiyès ladan yo ou gen kontwòl la? Monchè, m gen yon sèl gang m kontwole. Li rele Willo Joseph. Ok. Paske mwen menm, de nati, yon nèg gen dwa fè m yon bagay, m ka gen ekip mwen, m al frape w. Ok, paske tout nèg genyen nèg ki avè yo, m gen dwa al sou yon nèg. Men gang, Kòman frape a? Nèg ame, mwen pa janm fonksyone avèk bagay konsa, afè gang ame. Non, men lè w ale, e pa de men w ale kanmenm. Lè w al sou moun sa, e pa de men w ale. Non, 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 men ban m di w yon bagay. E m pa vle pou m ap inosante tèt mwen, di m se Willo, pou m pa gen yon zam. M p ap di sa. Dayè, Leta ban m 2 pèmi pò dam, e 3 pèmi, m gen 2 pèmi revòlvè, m gen plis yon 12. E ou konn se Willo kanmenm. Ok? Men la sèl diferans. Senatè, pran yon ti souf, n ap toujou rete sou Bisantnè a. N al pran prezidan Gran Kò a. Senatè Lambert, papa tounen. Senatè Lambert, bonjou. Se ou menm, wi, Guerrier. Alo? Bonjou, bonjou Guerrier, kòman sa va? Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Eben, nou la n ap kenbe, n ap veye anwo, veye anba, n ap tann tou nou. Paske nou kwè les animaux malades de la peste. Ils n'en mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. Wi, wi. N ap veye anwo, n ap veye anba, senatè. E ou menm, kòman sa ye pou ou? Se veye anwo, veye anba, vrèman. Wi. Prezidan Lambert m la, wi. Wi, ou pa salye wi, non. E kounye a bagay la pi grav, pa gen jistis. E ou menm kote w ye a, yo di m se minit k ap konte pou yo fè w vide lè l ye anba a. Talè, talè la, yo pral pran anba a, selon enfòmasyon k gaye la a. Bagay la rive nan zòrèy mwen, menm flanman nan tou gou nou konnen, dezyèm pòt yo pral frape, pòt pa w la anba a. Nou nan tray nèt. Jistis la fèmen, papa. Sa a fèmen annatandan. Ann ale non, senatè. Bon, jistis la fèmen. Dezyèm pòt la, m pa konn si se mwen. Wi, yo di ap rive sou ou. Gen primati avan. Bon, tou depan de kisa, ki kontansye yo gen, ki kòz y ap regle. Primati a pi pre. Si yo janbe primati a, yo janbe lame Dayiti ki anba a. Lame anba a? Yo rive sou palman tou dwat. Lame anba a? Oh, lame Dayiti a li kole avèk mwen. Hein? Ok. Wi, gen baz lame anba a. Ok. Gen baz lame anba a. Sa y ap regle, sa y ap regle yo menm. Sa yo regle nan baz sa a? Hein? Sa yo regle nan baz sa a? Inite jeni an. Bon, m pa konn sa yo regle vrèman paske Oh, Digicel, Digicel, souple, fè nou gras. Hein? Wi, wi, senatè. Oh, sa pa vin gate nan men nou la, mezanmi. M pa konn si nou tande m byen. Wi, wi, ou kòrèk la. Wi, men la, lè yo sòti sou lajistis, avan yo rive sou lajistis, Bob se, fòk yo pran primati avan. Si yo janbe primati. Si y ap fè l pa òd 300. Si yo janbe, non, si yo janbe primati yo vin sou mwen, sa ta vle di ke se primati k voye yo vin pran m avan, vin pran m apre lajistis. Sa vle di kisa? Kòm mwen menm mwen se politisyen. Kriye pou n ta kriye. Etan done ke yo fin pran pouvwa jistis la, se pouvwa jidisyè a yo pran yon branch ladan l, pi gwo branch lan yo pran l. Ok. Se. Alo? Jisteman sou jidisyè a, mwen kab konprann trè klèman e ke se yon konplo egzekitif kont jidisyè avèk lejislatif. Ou t ap, la a l klè, ou t ap wè se moun yo voye. A non, men l ap klè pou mwen, paske ou pa ka kòmanse anba, lè w fini pou janbe mitan an, pou vin nan lòt pwent lan. Se pou pran primati a avan, apre sa pou pran lame Dayiti, apre sa pou vin sou palman an. E se sa k fè lò moun yo di paleman e kote ki, e paleman vilnerab. Mwen di non, paleman pa vilnerab. Paleman an, e li k pi byen plase. Depi w tande yon lòbèy rive nan Sena a, sa ta vle di trè e ke pa gen lòbèy ki rive dirèkteman nan primati a. E si moun nan primati yo pa reyaji tou pou pwoteje, ki se chèf egzekitif, ki se chèf CSPN, ki se chèf defans enteryè, pou yo pwoteje palman an, sa ta vle di ke yo lonje dwèt sou li, menm jan petèt mwen santi ke yo lonje dwèt sou lajistis la, paske depi kèk tan, m wè lajistis la ap rele anmwe, delokalize nou. M tande yo di delokalize nou. E anplis, mwen tande youn nan dosye yo fin fou ap chèche, se dosye Anèl Joseph avèk dosye 42. Kisa 42 an ye senatè? Ou pa sonje te genyen konsil la ki te mouri nan 42 a? An wi, kote yo te akize Nenel Cassy a? Wi, avèk yon bagay kouto, lòbèy e ot eksetera. DCPJ te fè bak devan dosye sa. DCPJ pa t pote tèt l ale. DCPJ kase tèt tounen tankou krab mazòrèy. Bon, sa vle di ke dosye sa yo tou, ou konnen kèlkeswa jan yo ye, yo gen doub. Yo pa yon, e pa yon sèl orijinal ki genyen. Ok. Gen plizyè orijinal. Tankou dosye vòl ki te fèt nan palman an. Yo te gentan transfere dosye vòl sa bay komisè gouvènman an. E komisè gouvènman an, bon, trè sètènman dosye sa tou, li dwa pase pami lafoul. A wi. Men, se pa yon sèl orijinal ki genyen. Gen plizyè gen plizyè orijino e dcpj genyen sa m te ka rele maniskri. Ok. Dakò. Senatè, ou konnen m pa vle kominikasyon an koupe pou pa gentan reponn paske ou te vle la pou pale de, antouka, yon reyaksyon pa rapò a entèvansyon Willo Joseph la. Ou te enkyè? M p ap reponn Willo. M pa vle reponn Willo trè dirèkteman sou bagay k ap devlope nan sa m te ka rele rivalite antre 2 lidè politik oubyen antre 2 zòm politik oubyen antre 2 senatè de la Repiblik. Paske ke ou te yon ansyen, ke ou te yon nouvo senatè, ou rete senatè de la Repiblik. Tou kont fè, li di ke senatè, li pote yon presizyon pou l di senatè Lambert te rele l pou l di li pou l pa kraze manifestasyon. Mwen menm m ape pote yon demanti a sa. 1, m pa t rele senatè Willo. 2, mwen te ekri senatè Willo pou m te pataje ansanm avèk li yon mesaj ke l voye bay de gwoup zanmi li oubyen patizan li ki di konsa. M voye mesaj la ba li a 3 zè 26 le 10. Li di, Bonjou, sa se Willo ki voye mesaj la ba yon gwoup zanmi li. E mesaj la deyò. Bonjou, mesye dam, kòman nou ye? Alo, ou la? Wi, wi, senatè, n ap tande w. Wi, wi. Li di, Bonjou, mesye dam, kòman nou ye? E, ayayay. Ban m li l pou ou, senatè. Enben, ban m di l pou ou, prezidan. Oh, li l pou mwen, silvouplè, silvouplè. Ou gen l tou, wi, ou ki te ekri l. Si se ou ki ekri l, ou ka li li. E, non. Non, Ban m li l pou ou non. Bonjou, mesye dam, kòman nou ye? Fòk manifestasyon nèg yo vle fè a kraze. Paske si nèg yo ap retire manje nan bouch jèn fanm ak jèn gason, fòk yo peye pou sa. Mwen menm, mwen voye mesaj sa ba li ke mwen menm mwen jwenn tou sou rezo sosyo a, nan atravè fuit yo, mwen voye l ba li. Epi mwen di l, mesaj sa pa t dwe fuite, senatè. Ou twò gwo politisyen. Si manif la kraze, w ap lèd anpil. Jere sa dan lopinyon. Men sa sèlman ke m ekri senatè Wilon e m pa fè ankenn lòt kòmantè ankò ansanm avèk li, e si l vle, l ka demanti m. E donk, pou laverite, pou listwa, ou pa dèyè manif k ap fèt, ki fèt yè nan Plato Santral la. Ou pa t prezan tou. Ou pa t prezan. Non, m pa t prezan nan manif la. Men sa pa t anpeche ke m prezan nan tout manifestasyon pasifik ke pen e ot eksetera, oubyen nenpòt ki gwoup k ap fè de manifestasyon pasifik k ap revandike kont ensekirite, kont lavi chè, kont kidnaping e ot eksetera. C'est un engagement citoyen. E Senatè Lambert, ou t ap tande Senatè Willo Joseph, byen ke ou p ap reponn entèvansyon l yo, ou pa konsène non plis, nou konprann sa, men w ap dakò avè m, e an fonksyon de sa n sot tande la a, se yon peyi ki merite fèmen definitivman, e li klè jodi a, nous sommes en pleine mafiokrasi. Bon, de tout fason, mwen m pa genyen pou m fè kòmantè sou deklarasyon ki angaje moun ki fè l la e moun ki fè l la sèlman. Oke? Mwen menm, mwen genyen, mwen se yon nèg ki respektye dè règ, m respektye dè prensip, mwen respektye tou de tout sa ke yon moun kapab genyen kòm opinyon. Sa se lopinyon de Willo, li angaje l, e w ap tande lòt la tou, li gen opinyon pa l, e li angaje l. Men fèt è sèten, sè ke genyen de opinyon kontradiktwa. E kòm gen de opinyon kontradiktwa, ebyen, m pa kapab ni fè youn ou lòt kredi a 100 pou 100. Dakò. Sa vle di ke lareyalite jounen jodi a nan tout nèg ki vle yon ekilibris, yon nèg ki vle fè yon, sa ka di yon kesyon, yon analiz pwentiye, trè politik de kesyon an, sè ke ou dwe admèt e rekonèt, menm jan n ye nan tout depatman, ebyen, se de kandida rivo denpòtans, kote youn ap goumen pou genyen kontwòl espas. M pa nan sa non, m pa nan sa non. M pa nan pou goumen nèg pou rival non, m pa konsa non. Non. Mwen m pa gen moun, m pa gen moun ki rival mwen nan Plato Santral. Sa vle di m pa gen sa non. M pa ladan. Non, ekoute, m pa pral fè, m pa pral, gade, mesye, koute. Se M pa ladan non, prezidan. Non, se politik ke n ap fè, Willo, an nou klè. Ou genyen swa yon rival, ou de rivo, oubyen de konkiran politik. Wi, m ka gen de konkiran, men m pa gen moun ki rival mwen. Men yon konkiran ou vini otomatikman yon rival. E se la lojik. Kounye a la, jounen jodi a, il revient à chaque groupe, à chaque individu, à chaque acteur politique de développer yo menm estrateji pa yo pou ke yo pwojte tèt yo de la manière la plus positive que possible nan nivo depatman kote yo ye a. Sa w ap di an la, li egal pou mwen nan nivo Sidès, l ap egal pou Sildò oubyen pou X nan nivo Sid, l ap egal pou Kado, pou Nènèl, eksetera nan nivo Nip. Se la reyalite politik. Men un fait est certain, m pa prale ni fè kòmantè, ni kontredi, ni bay X ou Y rezon sou tèl ou tèl deklarasyon ke l fè, paske deklarasyon on moun fè, li angaje li menm e li menm sèlman. E dotan plis, Senatè Lambert, la politik se la pèsepsyon, la politik se lenterè, la politik se lentèlijans, e ou sot byen di, donk, gen de kouran de verite, y a la vérité tout court et la vérité judiciaire. Pwobableman se yon konfwontasyon jidisyè ki pral fè nou fè limyè yo jayi. E ou sot di l la, nou menm nou se de prezantatè, nou pa de analis politik, sèlman nou t ap pran fè yo, nou t ap tande yo, nou pa gen pou n tire konklizyon, ni pou n fè analiz. Dotan plis. plus en communication, Guerrier PRR, il y a le fait, il y a le fait pertinent, pou nou fè yon analiz des idées, pou nou fè yon analiz pwofon, pou nou fè yon analiz d'excellente facture, fò nou kapab mezire fè yo e apresye les faits pertinents. Donk, demen, e nan jounal katriyèm edisyon semèn nan, c'est sûr ke n ap gen senatè Rony Célestin, en fonction de pléiade d'accusation sa yo ki tonbe sou do l, ki grav pou peyi a, ki grav pou sosyete a, d'autant plus se yon senatè de la République en fonction, e donk pwobableman moun ki genyen mayèt peyi a nan men yo, si yo jije l enpòtan, yo kapab konn kouman yo prale avèk dosye sa a. Mwen menm se grav, se tris, se menm gravisim pou le peyi. Bob C. Bob C. Wi, wi. Willo est mon ami de vieille date. M gen anpil respè pou li, li gen anpil respè pou mwen, e m poko janm genyen on bif avèk Willo nan tout vi politik mwen. Nou ka gen de diferan sou yon pozisyon ke l genyen oubyen yon pozisyon ke m genyen. Men c'est mon ami. Sa se vre. Il en est de même pou Rony. Rony, nou konnen depi lè l depite, nou evolye ansanm nan Sena jiskaprezan nou senatè de la République. C'est quelqu'un aussi que j'ai beaucoup apprécié en tant que moun, en tant que zanmi, et c'est mon ami. Lè w twouve w nan yon sitiyasyon konsa, ou gen de zanmi ki yo menm gen yon diferans, se pa pou vin mete lwil sou dife, ni pou youn, ni kont youn, ni pou lòt, ni kont lòt. Jounen jodi a, se de mon devoir, lè Willo fin pale nan radyo a la a, m pral rele Willo pou m di Willo sa ke mwen menm mwen panse kòm zanmi. Trè byen. A de avè l. E Willo, men Willo nan telefòn nan la a, se yon dwa ke m genyen sou Willo, e se yon devwa pou mwen kòm zanmi, kòm kamarad pou m pale avè l. E se yon dwa tou ke Willo genyen sou mwen pou l kapab tande m tou lè mwen menm m ap pale ansanm avèk li. Il en est de même pou Rony. Alò, la reyalite se ke, jounen jodi a, sa ke m kapab di, enben monchè, nou pral asiste nan lèzane oubyen nan ane k ap vini yo, oubyen nan fen ane a, a yon bon deba politik, yon bon batay politik o nivo di Plato Santral. Ok. Ebyen, comme disait Edmond Paul, il faut partir à la recherche des causes de nos malheurs. Men sèl sa m ka di mwen pou m konkli, Senatè Lambert, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Bon, no, no comment. Ok, enben, ban nou konkli. Ban nou konkli avèk Senatè Willo. Ou tande, Senatè Lambert di li pa t ench e answit li pa t voye mesaj ba ou pou di ou pa kraze manifestasyon. Bon, pa gen pwoblèm non. La sèl diferans, jan wè prezidan di a, se nèg pa mwen. E, ok, men li byen di, li di w, li pa di li pa t ench non. Li di w bon, pa gen pwoblèm, ou konn animal la k pale. Ok, bon, demokratikman, depi se pa plen, li ka la. Bon, ok, passons. Senatè Willo fòk nou ale, konkli pou nou, e sou tout rezèv, m pa konnen si demen, kòm se fèt Dye, pwobableman se kapab konje, si yo bay konje a, nou p ap la, si pa gen konje n ap la, men si nou pa la demen, m pwomèt ou ke nou p ap resevwa Rony vandredi paske m p ap la, n ap resevwa Rony lendi maten, e si w gen yon ajou, lè w fin tande senatè Rony Celestin, w ap toujou gen posibilite pou w fè entèvansyon. Mèsi anpil, senatè Willo Joseph. Bòn jounen. Bon, mèsi anpil. E m p ap bezwen reponn misye lè l fin pale. Tout sa l di pa gen pwoblèm. M p ap bezwen reponn. Dakò. Ebyen, ok, mèsi. Bòn jounen. Dakò. Sa k te di chen an?